Jan m te di l lan, donk lè ou fin mete enfòmasyon pèsonèl ou, adrès ou, non, prenon, li pral mennen w dirèkteman nan pati sa. Donk la, nou genyen non Bonjan Ti Kawòl, se non sa m bay store lan. E nou gen Bonjan Ti Kawòl, se non sa ke m bay store lan. But basically, non sa ap parèt kòm non, ok? M jis mete Bonjan Ti Kawòl la kòm non pa m tou. And nou kapab wè sa. Donk, kounye a la, lè nou rive la, lè nou rive la, nou nan sa ki rele backend store nan. Donk la, nan pati sa, se la ou menm ou pral fè tout sa w sipoze fè. Se la w sipoze, tout sa w sipoze fè. Donk, kliyan p ap wè sa. Pati ke kliyan ap wè a, se lè m klike la nan online store nan ti boul je a. Donk, se egzakteman sa kliyan pral wè. Se la pati sa kliyan pral wè. Ok, nou wè jan li ye. Li poko genyen anyen. Pa gen pwodui, pa gen anyen. Donk, li vyèj. Se avantaj sa ki gen nan platfòm sa ki fè ke nenpòt moun ki swiv videyo sa kapab fè l. Ou pa bezwen yon website designer paske ou pral jis ploge ou di mwens kole tout sa w sipoze kole. Ann fèmen sa, ann rete nan pati sa ki pou nou. Kounye a la, lè nou rive la, kisa n fè? Nou gade la, nou gen plizyè feature. Nou gen home, donk se la, nou gen orders ki pral ban nou egzakteman lè nou gen order yo, se la n ap wè yo. Nou gen draft, n ap gen, si n gen bagay ke nou te kòmanse ki ap ret la. Nou ka, si n ap voye yon invoice, si n ap bagay, ok, nou ka kreye yon order pou kliyan an. Si n ap pale nan telefòn avè l, kliyan di m ka peye nan telefòn, yes, kliyan ka peye nan telefòn. W ap jis ale la, ou kreye order a. Abandon checkout, si w vle wè kantite pwodui ke kliyan yo kite nan cart, ke yo poko vini pou yo peye e pran pwodui yo. Donk, ou gen tout sa yo w ap wè la. Pwodui, donk se la n ap wè pwodui, se la n ap wè transfè, se la n ap wè inventory, konbyen pwodui nou gen ki rete. Si n kreye koleksyon, se la n ap wè ki kantite koleksyon ke nou genyen. Ou wè sa m di w nan. E si toutfwa nou gen, alò basic plan an pa gen gift card, donk si nou bay, n ap bay gift card, nou kapab kreye dev gift card, ok? Donk yo di la fò gon plan. Donk si w ap fè biznis, fòk ou voye de gift card bay kliyan. Tankou si w gen moun k ap fè tout ane a ap achte nan men ou, epi nan fen ane a pou Christmas, ou kapab voye gift card pou li. Donk la, nan customers, ou pral wè lis kantite customer, kliyan ke w genyen, swa ki achte, swa ki pa achte. Donk w ap wè yo, and w ap wè avèk kantite aktivite, sa ki achte 2, sa ki poko janm achte, sa ki te achte yon sèl fwa. Jiska prezan, m ret kwè nou ansanm avèk mwen e nou al nan analitik. Nan analitik, se la nou pral wè egzakteman ki kantite sales nou fè pou jounen an, tout aktivite yo nèt. Si n gade la, nou ka gade aktivite de dat a dat ke nou vle. Jodi a, m ap rekòde videyo a nou 11 mas 2020. Donk, si m vle gade aktivite store m nan an premye mas, m klike la, 2 mas, m klike la. Ok, but si m vle gade de premye mas a 11 mas, m klike la, and then m desann. Sorry, sorry, sorry. Yep, m klike premye mas a 11 mas, and then, oh, come on. Li pa vle ban mwen. Ok, ban m kite l la konsa. Se premye mas, 11 mas, m t ap chèche bouton sa, fè apply, exact. Donk, pou mwa sa, li di m pa gen aktivite, pa bliye nou fenk sot kreye store la. Donk la, n ap wè kantite sales nou gen nan dat la, n ap wè kantite sesyon, kantite sesyon se kantite moun nou gen ki vizite, wè, sesyon ou vizitè. And n ap gen kantite customer ki t ale deja, ki achte, ki retounen, return customer rate. N ap gen pousantaj la. And la, n ap gen conversion rate. Funnel an ki di lè moun nan mete nan cart, lè l kòmanse check out and lè moun nan check out. Ok? Donk, y ap ban nou kòman sa ye, e la, n ap konnen pousantaj konvèsyon store nou an. Average order, se pri, se konbyen chak pwodui yon moun vin achte nan store lan, oudimwens nan kantite sales ou fè a vo pou moman. Epi n ap gen total order, n ap gen tout sa yo. Ok? Donk, tout sa yo se dashboard ki pou pèmèt nou konprann statistik store nou an. E nou gen report, e nou gen live view. Live yo, anpil moun renmen l, paske se kote ou ka vin ou chita ou kwaze pye w, epi w ap gade moun ki vin nan store nan, w ap wè moun ki nan store lan aktyèlman, w ap wè moun ki achte, kantite sesyon ou gen pou jounen an, sorry, and w ap gen kantite order ou gen pou jounen an. Sa se la, jan l di an live yo. Donk sa k ap pase aktyèlman, kantite sales ou genyen. Ok? And si n desann la, w ap gen, si yon moun vin nan, mete nan cart, w ap wè la, li make 1, epi w wè sa ap monte, w ap wè si moun nan check out, pral check out, w ap wè l la. E si moun nan achte, w ap wè sa monte 1. Donk ou kapab wè, epi ou ka itilize sa pou wè egzakteman pozisyon moun nan. Sa se pozisyon m, sorry. Sa se pozisyon m. Ok, n gentan wè kote m ye. Ok, pa gen pwoblèm. Sa se pozisyon m nan pwen sa. Epi, and sa se kat ke nou kapab itilize pou nou wè ki bò moun ap achte, ok? Sa se moun k ap achte Pòtigal. Si moun nan la, se moun k ap achte Greenland. Si moun nan la, se moun k ap achte Iceland, Canada, boum, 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 boum. Donk nou gen kontwòl kliyan. And marketing, pou nou fè campaign automation, discount, yon bagay ki vrèman enpòtan. Nou ka vin la pou nou kreye discount, discount code, e n ap wè sa yo nan videyo k ap vini yo. Kijan nou kapab kreye yon discount pou moun nan. Epi la, se app. Pa bliye ke se yon Shopify, se yon platfòm plugin li ye ke pou nou kreye yon website. Donk ladan l, nou kapab jwenn anpil, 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 anpil aplikasyon. Genyen ki free, genyen pou peye. Ok? Donk, lè ou kòmanse kreye store nan, w ap konnen ki tip de aplikasyon ke ou bezwen. So, n ap wè tout sa yo nan next video. And la se online store, sales channel. Sa trè enpòtan, pati sa trè enpòtan. Donk ladan l ou chwazi tèm, ou chwazi blog, si ou chwazi kreye yon blog pou store nan, kote ke w ap poste maten, midi, swa, atik ki gen rapò a sa store nan ap vann, de fason aske ou ka drive traffic to your store. Ou kapab kreye paj, ou kapab, sa se navigasyon. Navigasyon se kijan ou pral mete paj ou an pou moun yo navige ladan. Ok? Donk la, se lè pou n achte yon domèn, n ap montre sa pi devan. Preferences, se la, eskize m, se la ou mete SEO, se la ou mete kòd Google Analytics ou, e se la ou mete pixel Facebook ou. Ok? And la tou, li gen yon password ki kenbe paj ou an pou li poko live. Sa vle di, si yon moun al tape Bonjan Ti Kawòl myshopify.com, li p ap wè m, y ap di l ke store sa poko sou lari a, poze san w toujou store ap vini paske nou mete yon kòd nan store nan. And si n al nan setting, nan setting, n ap wè nou gen general, nou gen payment provider, checkout, shipping, tax, location, notification, file, sales channel, plan, permission, store, language, billing, legal. Donk tout sa yo se de feature ke w ap bezwen, ok? N ap gen pou n pase nan yo. But an gwo, se te egzakteman sa, se te jis yon overview, jis yon pase nou t ap fè pou n te montre ou kijan ou kapab manage ou dimwens touche ou dimwens antre nan chak sa ki genyen kòm feature nan platfòm nan. M espere la nou te enjoy ti flannè sa nou sot fè sou platfòm Shopify la. N ap retounen nan yon lòt videyo de fason aske nou kapab kòmanse bati store.